pale m la. Nou salye près pale kou televize. Nou menm nou se SDDPH, Solidarité pour la Défense des Droits des Personnes Handicapées. Espesyalman Radio Audience, nou salye w. Maten an nou la nan lari a, nou vin di nou menm nou pa dakò avèk kesyon gaz moute a. Nou pa dakò avèk minustah k ap vin nan peyi a. Gen twòp jenn fanm avèk jenn gason Leta ayisyen ka anwole yo pou yo sekirize peyi yo. Nou pa dakò avèk okenn bòt feray k ap vin anndan peyi a. Si yo vini, se dedomaje yo vin dedomaje moun kolera yo, n ap dakò. Men si se vin la, vin kouche jenn fanm, kouche jenn gason, bay kolera, nou pa dakò. E poutèt sa nou di, lè peyi gen demokrasi ladan l, li gen eta de dwa, fòk nou ka manje, fòk nou ka al lekòl, fòk nou jwenn sekirite, bon jan swen sante, fòk tout moun fonksyone nan aktivite yo lib e libè. Ebyen nou menm, n apiye tout mouvman depi se pou desann gaz la. N apiye tout mouvman depi se pou manje desann. N apiye tout mouvman pou bay peyi a sekirite. N apiye tout mouvman pou lekòl ouvè pou tout kalte moun anndan peyi a. Kesyon lekòl pou de kalte moun nan, nou pa ladan l. Sèl lekòl pou tout moun. Nou mande yon sèl lekòl pou tout moun. Nou di mezanmi, moun andikape yo ap mouri anndan kay, nan tout peyi, gon koulwa imanitè ki pou moun andikape, pou fanm gwòs, pou ti granmoun, ebyen nou menm nou pa ladan l, nou di Pierre Rico, fèt atansyon, andikape ap mouri anndan kay yo, yo pa gen ni anwo, ni anba pou yo rele, òd pa sa, nou pral pote yon plent kont gouvènman sa a, paske ki vyole dwa nou nan tout entegralite, non an se Pierre Molière, manm SDDPH. Mèsi, près pale, ekoute. Nou pa gen moun pou rele, pa gen moun pou rele, pa gen senatè pou rele, sèlman Letènèl. Nou pa konn adrès.